Bonjou, gran bonswa, gran tout moun ki sou chanèl sila ki se Pak Pluriel Actualité, menm si ke ou parèt pou la premyè fwa, nou salye ou an gran jan. Sa vle di ou deja fè pati manm, donk Pak Pluriel Actualité, nou pa gen enterè pou nou pa mete chapo byen ba devan w paske ou fè sakrifis le nesesè pou kapab swiv Pak malgre tout difikilte ki li menm genyen sou tout latè an tan aktyèl. Jodi an se 4 mas 2021, nou vin prezante w yon bilten enfòmasyon ki gen 3 gran pwen ladan l trè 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 enpòtan. Premye pwen an se donk premye minis la li menm ki t ap pale sou dosye vit machin tente an. Dezyèm pwen an se Jovenel Moïse bò kote pa li ki li menm mande pou donk premye minis la ankò yon fwa pran desizyon li pou l rejwenn minis afè etranjè a pou kapab donk fè yon chita pale sou kesyon zam k ap antre ann Ayiti. Twazyèm pwen an se Rockfeller ki se minis donk jistis lan ki li menm kòmanse detente machin vit tente yo. Medam, mesye, rete sou Pak, dan kèlke enstan, n ap gen pou n kapab vin ba ou tout detay enfòmasyon ki genyen an matyè donk de devlopman sou Pak Pluriel Actualité. Rete swiv Pak Pluriel Actualité. Kisa ke w fè 4 an pou w ap pèsekite m? Se premye fwa sa rive nan peyi a. Kon moun rive prezidan, olye se li ki te pèsekite moun, se moun k ap pèsekite l. Pak Pluriel d'actualité. Pak. Bonjour, bonsoir, abòne, like, pataje, kòmante. Sou Pak la. Wi, wi, chè, sou Pak la. Ann ale. Vwala, pandan ke w pran ti chèz ba w, w ap swiv Pak Pluriel Actualité de rechèf aprè la poz, pa bliye, donk toujou pran du tan pou kapab fè yon lòt moun viv chanèl sila. Pataje pou lòt moun ka gen yon ide de chanèl lan. E se si, donk, enfòmasyon yo p ap sispann rive sou ou de segond an segond, de tyès an tyès. N ap fè de sakrifis pou n kapab ba ou de enfòmasyon veridik, sa vle di de bagay ki verifye deja. Toutafè, ou byen kase bouton w la. Mèsi, mèsi, mèsi. Men detay enfòmasyon yo, medam, mesye, fanatik Pak yo, premye minis lan ki se Joseph Jouthe ki li menm t ap pale nan mikwo laprès nan donk konferans de près ke mesye sa li menm li t ap bay sou dosye donk e vit machin tente an. Premye minis lan di konsa, s on mezi ki pa la pou lontan. Li mande pou tout moun retire kesyon vit machin nwa lan, kesyon machin vit li tente an, donk langaj pwofesyonèl lan, ke ou menm ou pa ka idantifye kiyès ki andedan machin nan, sa sanse li dwe fini. E l ale pi lwen li di, li dwe fini pli ta, li pa sipoze wè kras machin nan dèle ke li menm li bay, se 6 mas k ap vini an la a, faudrait-il que tout bagay sa yo fini. Kesyon yon nonm gen machin li pou ke l ap kondwi l sou tèritwa w lan san ke li menm li pa yon machin ofisyèl, sa vle di li pa yon machin ofisyalize pou sa ki resevwa lòd pou sa, ebyen w ap gen, si yo jwenn ou, w ap genyen kont pou al rann. Gen de mezi k ap pran kont ou, men yo pa bay mezi yo. Yon lòt kote l ale pi lwen pou l di, menm minis yo sipoze rantre nan detay sila. E l di, polis yo osi, y ap fè menm travay lan. Sa vle di, machin ki li menm li genyen an kòm premye minis, li fè konnen machin sila ke yo menm li genyen yo, vwala, machin sa yo ki pa genyen aksè, ki pa gen so, m ka di donk plak deta sou li, ke li menm li konn abitye kondwi, l ap retire donk vit afè tente yo. Premye minis la ale pi lwen pou l di, si l vle kondwi, itilize machin sa a, fòk li menm li mete lòd nan peyi a. E l di si polisye yo tou bezwen pou yo kouri machin sa yo, vit tente yo, ebyen yo dwe mete lòd nan peyi a. Kite m di nou sa ankò, li fè konnen se yon desizyon ki la de manyè efemè. Rete swiv deklarasyon minis donk Jouthe ki se premye minis peyi Dayiti an pou tout detay. Mwen la pou m anonse de mezi ke nou pran. 1, te gen yon CSPN ki te fèt an prelid a yon lòt CSPN spesyal ki te fèt avèk lasistans di chèf de Leta nan ministè lajistis. E. E nou sot nan yon konsèy de gouvèneman la, m apral dikte ki mezi ke nou pran yo. Se de mezi ki rete ke nou pran nan konsèy dè minis sa. Premyè mezi lan, tout gouvènman an deside ke kontenè k ap rantre nan peyi a pasi pala avèk dè zefè pèsonèl, y ap gen pou yo resevwa yo sèlman nan pò Pòtoprens lan avèk nan pò Kap Ayisyen. Vwala! Dezòmè, minis ekonomi ak finans lan, li responsab pou fè aplike mezi sa yo. Dezyèm mezi lan, se ke tout machin tente, machin vit, sa yo rele vit fime a, yo entèdi pou yo woule sou tout teritwa repiblik la apati de samdi 6 mas. Vwala! Kèlkeswa moun nan yo jwenn k ap woule avèk yon machin vit tente, vit fime, lapolis ap pran mezi ke lalwa prevwa pou sa kont ou. Vwala! Sèl machin k ap egzante de mezi sa yo, se machin ki gen plak ofisyèl, nouvèl plak ofisyèl la ki gen koulè jòn, se machin kò diplomatik yo, se machin kò konsilè yo. M konnen n ap tann pou m ta poze m kesyon e machin polis yo. Menm machin polis pa gen dwa, machin lapolis, machin PNH pa gen dwa sikile avèk dè vit tente. Vwala! Lè lapolis bezwen sikile avèk vit tente, la mete sekirite nan peyi a. Vwala! Mezi sa a, li konsène premye minis lan tou, ki gen machin prive l. Men premye minis lan, pou l sòti nan machin prive l, vit la ap oblije klè pou tout moun wè figi l. Lè l bezwen mache nan machin vit tente, machin prive l byen antandi, l ap met sekirite nan peyi a. Vwala! Li valab tou pou tout minis yo. Kèlkeswa minis ou ye, ou pa gen dwa sikile avèk machin prive w a vit tente ladan l, paske Leta ba w yon machin ki gon plak ofisyèl ladan l k ap otorize w woule avè l. Vwala! Ministè Enteryè, Ministère de la Défense, Biwo Sekretè Deta a la Sekirite Piblik la, Lapolis Nasyonal, yo responsab pou fè aplike mezi sa yo alalèt. Direktè jenero yo avèk tout lòt direktè, ke w se nan òganis otonòm, ke w nan òganis dekonsantre de Leta, w ap genyen sou responsabilite w pou fè aplike mezi sa yo. Lapolis p ap responsab pou detente vit machin pou ou. Vwala! W ap genyen pou detente vit machin ou pou kò w. E si lapolis jwenn ou avè l, yon machin vit tente, l ap genyen pou l aplike lalwa kont ou menm. E m ap mande popilasyon an, tanpri, fè yon ti soufri. Nou konnen gen moun ki peye pou yo tente vit machin yo. Nou konsyan de sa. Men, jan sitiyasyon an ye a, marengwen ap vole, ou pa konn ni mal ni femèl, tanpri, fè yon ti soufri. Paske, pito lakwa al lakay yo, olye lakwa ap mache devan pòt moun serye konsa nan peyi a. Se yon sitiyasyon eksepsyonèl, nou pran de mezi eksepsyonèl. Se pou sa, n ap mande pou n fè yon ti soufri, paske se yon mezi tanporè, an atandan ke nou mete lòd avèk serenite nan peyi Dayiti. Mèsi anpil. Vwala, se te konsa ke donk Joseph Youth li menm t ap pale nan mikwo Pak Pluriel Actualité. M panse ke nou tout nou kounye a nou konprann dosye machin vit tente an. Men non, nou prale egzakteman bò kote donk Jovenel Moïse kòm etan donk prezidan de la République ki li menm fè yon gwos deklarasyon la. Li ta fè konnen ke nan dosye donk zam k ap rantre nan peyi Dayiti avèk tout minisyon yo, genyen sèlman 2 dwàn k ap ka o sèvis de la popilasyon. Ki dwàn? Se dwàn Pòtoprens avèk dwàn Okap. Tout lòt dwàn yo sanse pral fèmen, ou p ap ka dedwane anyen la. Rezon an se paske Jovenel Moïse li kòmanse konprann daprè li menm, alò je byen di hein, daprè li menm, minisyon yo, sa vle di grenn zam yo avèk zam yo k ap antre ann Ayiti yo, se nan dwàn Senmak la ke yo menm yo pase pi fasil, daprè sa ke l fè konprann. Ebyen l di fòk tout lòt dwàn yo fèmen. Se sèlman Okap Ayisyen avèk Pòtoprens, sa vle di Pòtoprens ki se premyè vil la, Okap Ayisyen dezyèm vil lan k ap gen aksè avèk ladwàn. On nèg ou Pòdepè, monte Pòtoprens oubyen monte donk Okap Ayisyen. Gonayiv de la menm manyè. Ou Okay de la menm manyè. E l ale pi lwen pou l di, antanke prezidan de la Repiblik, li pase yon pinga la pou premye minis lan, ki se Joseph Jouthe, degaje l kon mèt Jan Jak pou ke li menm l al chita pale avèk ministè afè etranjè a, pou ke li menm li konnen kòman ke zam sa yo fè ap sòti Etazini nan eta parèy pou rantre Ayiti. Zam yo pa ka rantre pou kont yo, se yon moun ki mete yo nan kontenè lan. E l fè konprann ke fòk yo konnen si e sèlman si se Ayisyen k ap voye zam sa yo Ayiti konsa ak tout minisyon pou ka mete latwoublay nan peyi an, ebyen faudrait-il que yo depòte yo konvenableman pou al met yo nan prizon, pou al reponn donk kesyon lajistis e sesi pini yo. An nou envite w tande Prezidan Jovenel Moïse nan mikwo donk Pak Pluriel Actualité. Mwen pase lòd pou gen kontwòl ki fèt anndan dwàn nan pou nou ranfòse kontwòl yo. Pa egzanp, kontwòl ki pou fèt patikilyèman nan pò Senmak, nan pò Kap Ayisyen ak nan pò Lafito, se kote plis zam ak minisyon pase antre anndan peyi a. E sou menm aspè sa a tou, nou mande premye minis lan pou l prese prese li rankontre avèk minis afè etranjè la, pou rankontre avèk otorite amerikèn yo sou kesyon sa pou wè ki pi bon kout men ke nou ka jwenn paske minisyon yo avèk anpil nan zam sa yo, yo soti dan dè kontenè de fè pèsonèl ki soti Etazini ki antre an Ayiti. Pou nou wè ki pi bon kontwòl ke nou ka mete pou moun sa yo, si se de Ayisyen ki ap viv Ozetazini pou nou jwenn posibilite pou nou kapab fè yo antre, sa vle di depòte yo pou nou menm, pou yo ka vin pije pèn yo nan peyi a. E si se de etranje ke yo ye, pou nou wè ki pi bon mannyè de peyi yo ka met tèt yo ansanm pou nou rive jwenn bon jan solisyon, paske jan nou konnen l lan, se pa zam yo avèk minisyon yo, se pa pou kont yo, y al monte nan kontenè yo, yo rantre ann Ayiti. Sa vle di, yo gen parenn, yo gen marenn ki mennen yo nan kontenè, e pou kontenè sa yo rive nan peyi a. Yon lòt bò, donk, Rock-Feller Vincent li menm kontinye ap fè egzèsis li kòmanse, li kòmanse ap egzèse travay retire dosye machin vit tente an. Pa bliye Joseph Youth li menm, li fè konnen lapolis p ap gen dwa pou detente machin ou pou ou, malgre ke li konnen ke gen moun ki te depoze, ki te depanse kòb pou yo tente machin yo. Ebyen, bò kote Rock-Feller, ki se minis jistis lan, mesye sa kòmanse retire donk dosye bagay vit tente an. Anpil moun aksepte, anpil moun dakò, ebyen kite nou envite ou gade donk travay Rock-Feller Vincent, minis jistis lan, ki li menm ki di l gen 2 machin ki pa donk genyen plak ofisyèl sou yo, men se machin kòmkwa bakòp ke yo bay avèk lòt machin leta, ki yo menm genyen vit yo nwa, sa vle di vit tente. Li pran responsabilite pou ke li retire kesyon vit tente an depi nan li menm. L ap kòmanse e nou pral wè li kòmanse vre. Ou sou Pak Pluriel Actualité, rete swiv, w ap wè. Nan desizyon sa ki bay la, mwen menm antanke minis de la jistis, m pral detente tout machin sèvis de leta ke m genyen kòm backup, mwen genyen 2 backup, ebyen m ap detente ebyen machin sa yo, se pou m kapab preche legzanp, mwen menm se mwen ki pou modèl, mande tout moun ki anndan popilasyon an pou yo kapab ede nou avèk ka de kidnaping sa a, paske twòp dèy, twòp kri, twòp plè, twòp plenyen, twòp pwoblèm anndan popilasyon sa a. Teo, medam, mesye, donk nou kontan paske ou pran du tan pou ka swiv Pak Pluriel Actualité. Ou rete konekte toujou sou Pak Pluriel Actualité, n ap kapab kontinye chèche enfòmasyon yo pou ou e se si fò viv yo, menm si gen difikilte. Ou se Pak, ou se Pak, nou tout se Pak. Rete la, nou renmen w, Bondye beni w.